Bonswa, kijan nou ye? Bon, nou gentan wè kiyès ki anfas ou a, sa se zanmi pa w Don Òfòkè. Alò nou toujou wè kijan imigrasyon ap fè ravay isi nan Sendomeng. Bon, souvan ke nou toujou wè se gason yo plis voye ale. Esplike w ki rezon ki fè yo plis voye gason ale. Mwen jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. E w ap wè yo toujou gen paspouki pou fanm yo. Ki rezon ki fè sa? Eh! Misye pral kraze peyi a. E ou menm k ap gad videyo a, w ap tann, w ap tann mwen pou m di w ki rezon an. Pase rezon an, li pral nan de pla men. Pèp ayisyen nou pral kriye. Rezon an, depi lontan nou toujou tande gen yon istwa ki di, tifi avèk ti gason se alimèt ak gazolin. Yo pa dakò de moun sa yo rete menm kote.